Kyèt mwen, non, gade fè m. Poukisa w gade fè m konsa? M alèz ansanm avè w, m alèz, oh, m alèz ansanm avè w, m alèz, ou pa konsa tèt mwen. Ou se premye moun ke m ah, non, non, Poukisa w pa kite m vini lontan, hein? Sa ou te kite an pa fè m vini an premye, ou pa vini pi lontan. Cheri, ban m di w yon bagay. Sa w panse ke nou ka viv ansanm, petèt se pa moun nou menm nou renmen, men sa w panse ke nou ka fiyanse, apre sa, menm lè se apre 3 mwa, nou te ka marye, viv ansanm? Mwen m pa dakò pou sa. Paske jounen an m ap panse a sa, m ap pale avèk li, m tande kòmsi pa t lontan epi Pa kite m antre nan relasyon mwen fè konsa epi kraze sa nan paske se sa m pa vle rete ak ou m pa vle lòt moun gaspiye avèk ou konnen mwen pou sa. Hey, mande ki fanm Abigail w ap vire? Ah, madanm ou frè, madanm nèg yo. Wi. Hey, ah, madanm, kòman sa w te konprann? Madanm ou. M gen plan pou m mete tout moun okouran lakay mwen, baz. Oh, ou pa fè sa monchè, fè sa. Fanm sa. Li ta yon kouzen m, kouzen m nan kite l pou pèlen. Kisa? Li ta yon, oh, oh, bon, ou konn frè m nan, wi. Ou konn frè m nan. Yo, ou serye? Gade. M di w sa, menn. Wi, sa w di? Hein? Volak sa? Pou pèlen, baz. Yo, baz, ou gen pa konn, gen yon lòt moun w ap pale m nan. E Abigail m konnen an. Abigail. Ti grimèl la. Ye. Bay, w ap bay manti, baz. Sa e ti fanm m ap fè plan mal, mal prezante paran m, papa, ti fanm gentan byen renmen. Baz, e kwa m Ok, ok, ok. Tankou ou menm. Tripotay nou menm, nou p ap janm fini a tripotay. Ayisyen pou n ta ye vre. Ayisyen pou n ta ye. W ap chita la. Paske m rekonèt ou byen, m konnen w wi, m konn kiyès ou ye. M konn kiyès tout sa moun, tout sa moun ap fè, m konn sa. Ou mèt w ap pale, w ap pale, sa se misye reklame. Oh, monchè, monchè, ou mèt leve, ou mèt leve wi. Ou mèt leve, m ba w rekreyasyon, m ba w rekreyasyon. Leve non, leve baz. Gade jan misye jouda menn. E nou menm sa wi, nou pa vle wè moun avanse. Nou pa vle wè moun avanse kou moun gen yon ti relasyon nou bezwen kraze l. Gade eta nèg la mesye, gad figi l. Banm bay misye yon souflèt.